ka yon menas pou ou menm ki yon lòt nasyon. Ou pa ka depi ou wè m, ou santi w gen pwoblèm, ou jennen. Pa gen moun. Oh, kòman nou ye? Se mi La Bataillante. Mwen tounen nan kay lan pou yon lòt ti videyo. Videyo jodi a, se nou se yon sijè ke nou pral trete. Se yon sijè ki trè sansib, yon sijè ki ekeran, ki bay kè fè mal, ki fè moun mal, men se sa k ap pase nan mond lan pou kounye a la. Nou pa oblije rete pou nan bagay lan fè nou mal epi nou pa pale sou li. Paske mwen, mwen nwa. Ok? Mwen nwa. Ok, men pwoblèm nan. Depi yo wè yon moun nwa Ozetazini, yo santi yo menase. M pa konn poukisa. Franchman, m pa konn poukisa. Koulè po m pa ka yon menas pou ou menm ki yon lòt nasyon. Ou pa ka depi ou wè m, ou santi w gen pwoblèm, ou jennen, ou gen pwoblèm, ou gentan pa an sekirite, menm si m p ap fè w anyen. Dayè, si w pa atake m, kòman pou m fè pou m atake w? Gen de zòn m pa ka mache ladan l, m pa ka pase, m pa ka kouri, gen mak machin mwen pa ka woule, ou gentan met nan tèt ou ke si se vòlè mwen vòlè l. Li pa fè sans. Videyo sa a se yon mesaj m ap pase pou konpatriyòt mwen yo, Ayisyen parèy mwen, sitwayen, m konnen ki gen yon pakèt rèv, yo gen rèv ke pou yo vini Ozetazini. American Dream, gen anpil lòt nasyon ki gen American Dream sa. E m ap fè w konnen tou, Amerika a, sa n ap pale an, se pa yon peyi ki izi. Li pa fasil, ok? Li pa fasil. Depi w rantre ladan li, ou vin nan peyi a, se yon challenge, challenge, challenge. Jis pou kisa? Pou koulè po w. Fòk ou konnen ki ras ou ye, ou se yon ras nwa. Moun nwa ki isit yo, menm si yo rele yo American born, yo still ap konfwonte pwoblèm nan. Afriken yo ki vi isit, yo rele African American, or yo toujou rele African American. M pa vrèman konn poukisa, menm sa ki rete isi, ki fèt isit, ki pa menm konn Afrika menm, yo toujou rele yo African American. African ki vin isit kòm dyaspora, yo toujou ap, y ap konfwonte menm pwoblèm nan. Depi ou nwa, ou se yon pwoblèm. Se tann y ap tann. M gen enpresyon polisye yo ki nan lari yo, se tann y ap tann pou yo rele wi, pou yo di yon moun, men yon African American fè yon bagay wi. Yo met nan tèt yo, yo pral danse, yo pral pyafe sou moun sa. Ou menm ki lè w vin isit pou ranje chita w. Resaman la nou sot wè, se sur ke nou wè videyo k sot pase an, kote yon polisye chita sou kou yon jenòm, jiskaske li tiye. Menm 3 mwa. Sa ka gen 3 mwa depi yon jèn gason k ap jogging, yon ti kouri moun ap fè nan yon zòn, 2, m kapab di ekspresyon an, 2 motherfucker soti kote soti, yo antre, yo keyi l. Kòmsi de rien n'était, kòmsi se te yon animal, kòm yon zwazo, yo jis yo rale galil yo, sa w tande a tou, yo tiye jenòm nan. Like, why? Moun nan se jogging l ap jogging. Gon lòt ankò, yon polisyè, li soti nan klèb, li rantre tou sou, li tande yon bri, li fè konnen ke li panse se lakay li bri an ye. Sa k pi rèd lan, listen. Bagay sa tèlman ekeran, li ban m pwoblèm, li bay tèt fè mal, m pa menm, franchman, emosyon m sou yon lòt nivo kounye a la, paske m pa, m franchman, m pa ka konprann sa k ap pase a e m pa konprann li. Li tiye eleman an, eleman an chita lakay li wi. Li panse eleman an se te anndan kay pa l li te ye, li tiye eleman an. Eleman an chita l ap gad televizyon pou tiye yon moun konsa. E moun sa ki te mouri a se yon ayisyen l te ye. Ayisyen, ya, li tiye l. Pèdi lavi li. Ok? Pou m fè, se yon rezon pou m di w ke nou pa byenveni, you are not welcome here in America. You not welcome. If you are black, you not welcome. That's it. Se sa l ye. Ok? Se sa yo montre nou. Sa se konklizyon nou pote nou vin sòti avè l, ou pa welcome isit lan. Depi w nwa, ou tounen yon menas. Ou pa ka wè m jis paske m nwa pou m se yon menas pou ou. Kisa w repwoche m? Ou ka di m kisa w repwoche m? Why? Poukisa? Depi w wè m ou gen pwoblèm, ou jennen, kòmsi m pa ta dwe bò kote w? Pou sa n ap rele United States lan of America? Seriously. Listen, bagay k ap pase Ozetazini, se grèv kè. Gen moun ki pa pale, ki jis chwazi pa pale. Gen moun se afè yo, yo kite peyi yo, yo vin regle afè yo. Anba tout imilyasyon y ap pran isi, yo pa di anyen. Men fò nou fè m konnen tou, pou moun ki genyen rèv, yo gen rèv pou yo vin Ozetazini, yo konnen vi an, lavi a woz, y ap vin byen mennen. Bagay yo pa konsa isi. Se yon struggle. Isit se yon lit li ye. Please, konpatriyòt mwen yo, fanmi m, zanmi m, ki anvi kite Ayiti, k ap vin rete isit an Amerika. Konpòte nou byen, konpòte nou byen. Nou mèt te wè lòt moun ap vole sou de pye, men nou menm fò n vole sou yon sèl pye. Dayè nou gen yon pwoblèm jis paske nou gen koulè nwa. Jis pou koulè po nou, nou se yon pwoblèm. M pa bezwen di nou ou pral nan involve nan afè dwòg, ou pral nan tiye moun, ou pral nan vòlè, ou pral nan pran afè moun, ou pral anpeche yon lòt moun viv, ou pral nan goumen nan lari, ou dead. Se tann y ap tann pou yo rele pou yo fini avèk lavi w. Ok? Fè atansyon, fè atansyon. M konnen gen anpil nan nou ki gen American Dream, se vin Amerika, epi vin byen viv, manje, achte kay, gen machin, tou sa. Please, aprann konnen valè nou. Lè nou sot nan peyi nou, nou konn poukisa nou sòti, ok? Konpòte nou byen lè nou rive Amerika. Ou fè, ou gen pwoblèm. Ou pa fè, ou gen pwoblèm. So, m ap di nou pito nou pa fè. Pito paske y ap chèche yon pakèt bagay nan nou. Jis pou yo ka, y ap pwovoke nou, pwovoke nou, pwovoke nou. Ok, jis pou yo ka etenn souf nou. Men nou fè atansyon. Vin lekòl, si se lekòl w ap vin lekòl, ou vin lekòl, ou travay, gen moun ki antre nan yon laj ki gentan avanse, ki pa ka al lekòl paske yo gen bezwen yo pou yo reponn, yo pa ka al lekòl. Ou al nan travay moun yo, bagay moun pa enterese w. Sa w tande moun ap fè, se pa fè w. Ou vin nan travay ou, ou fè travay ou, epi ou ale. Nou fè atansyon, piga nou enplike nan dwòg, ou pa nan goumen avèk moun, epi men yon lòt bagay m ap di nou ankò, ann kòmanse aprann renmen youn ak lòt. Toutotan se imaj chyen manje chyen sa n ap pwojte, ebyen se bò n ap bay lòt nasyon pou yo tiye nou, pou yo keyi nou degrenn tankou se zwazo. Rezon, paske nou toujou ap tiye youn ak lòt. On ti moman la ou tande you gun down, gun down, ou pran on moun la ou tiye l, ou tiye l, ou tiye l. Frè w, sè w menm koulè avè w. Bon, ou nan gè ou pa konn si w nan gè paske ou nan lagè avèk on lòt nasyon ki pa vle wè w jis paske ou nwa. Èske w tande sa m di w la? Ou nan gè. So ou pa oblije ap tiye frè w, sè w ki nwa menm jan ankò pou ap tiye l. Bagay sa pa bon fò nou manyen sispann kite l. Toutotan n ap dechire youn ak lòt, lòt nasyon ap toujou bezwen fini avèk nou. Li pa diferan pou Afriken yo k ap viv Amerika. Li pa diferan pou menm Ameriken yo nou rele American born ki isi an. Se menm pwoblèm nan y ap rankontre. Nou fè atansyon Ayisyen ki bezwen vin Ozetazini, nou konnen lavi an woz. Li pa woz. Life here is a struggle. Se yon lit, se yon konba. Listen, bagay yo pa bon. M pa ka, m pap tèlman pale anpil rete sou sijè a, men m toujou vle fè nou konnen ke bagay yo pa bon, fò nou fè atansyon, ou se yon menas, ou pa bezwen konnen w nan konta moun, yo pa vle wè w. Sa vle di, lè w wè lòt moun ap danse sou de pye, y ap vole sou de pye, ou menm mache sou yon sèl pye. Please! Pou polis pa al fè fèt sou nou, se tann y ap tann pou yo etèn vi nou. Fè atansyon. Jèn fi yo menm bagay, menm bagay lè w ap sòti, paske gon yon afè de trafik dògàn. Nou pa konnen konbyen jèn fi ki disparèt, jèn gason black y ap tiye pou granmesi yo disparèt pou yo pran ògàn yo. Nou fè atansyon. Fè atansyon avèk zanmi ke n ap fè, antouraj nou, pou nou pa al nan dwòg, pou nou pa al antre nan moun ki nou pa dwe antre, pou nou pa al nan sòti fè moun konfyans, moute machin moun, nan sòti al nan date, nou fè anpil atansyon. America danjre, li danjre, li danjre ankò. Ok? So, se te mesaj sa mwen te pote pou nou, mwen swete li rive jwenn yon pakèt lòt moun, pa bliye pataje videyo an pou moun yo tande li. Se pa dekouraje m ap dekouraje moun pa vin isit, men m ap fè w konnen ke imedyatman ou mete pye w atè sou sòl sa, ou an danje, ou se yon menas pou lòt nasyon k ap gade w. Fè atansyon, jèn gason yo, y ap fè fèt avèk nou, fè atansyon, please, konpòte nou byen lè nou vin nan peyi moun yo. Konpòte nou byen. Mwen renmen nou anpil. So, se la m ap mete fen nan ti videyo an. M ap di nou pataje li, like videyo an, kòmante, bay yon moun, yon zanmi, yon fanmi wè li pou mesaj la ka pase. M ap di nou babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!